Li mwen, e m gen anpil bagay pou m di w la, e tou, ou konnen se sèl ou menm m gen pou m pale avè, m pa gen moun pou m pale avè ankò. M swete w konprann mwen paske se pitit ou m ye, ou pa ka jete m. Si m di w yon bagay, ou sipoze tande m, e ou sipoze konprann mwen paske bon, se ou m gen pou m pale. E jodi a fè nou nenpòt konbyen jou, chak m di w m bezwen w, ou pa la. Chak m di w m bezwen w, ou pa la. Ou wè, jodi a m oblije pa pale avè w lakay la. Nou oblije vin nan lari a la pou nou ka pale. Ebyen pitit mwen, ou konnen ou se yon pitit tou mwen renmen anpil. Wi. Paske m ap pase mizè avè w depi byen lontan. Epi tou pitit mwen, ou konnen m p ap janm lage w, m ap toujou la pou ou. Ou mèt pale, m pral rete pou m koute w. On sèl bagay, mwen ta swete ke ou di m yon bon koze, ou vin sou mwen dwat. Pa di ke ou pral retounen sou menm sijè papa w la avè m. E tou, mwen gen anpil bagay tou pou m di w jodi a tou. Epi an palan de sa cheri, ou pa wè kòman manman w bèl jodi a? Hein? Èske w pa wè m chanje? A, ou pa menm mande pou kisa k fè manman w bèl konsa. Bon, e. Anfèt, e pa wè m pa wè w bèl non. E pa wè m pa wè w chanje. Men. Yo toujou di w lè w se timoun, ou sipoze mete w nan kad timoun. E tou, ou te aprann mwen, pa tèlman poze granmoun kesyon, pa gad granmoun nan je, gon seri de bagay m pa sipoze fè antanke timoun. Se pou rezon sa k fè, m pa mande w kote w jwenn kòb ou achte bèl rad sa yo, paske m konnen ou pa t gen bras nan men w. Kounye a la, se ou k pral di m kote w pase, oubyen kote w leve kòb sa, paske jan m wè w la la, bagay pye nan pye w, m kwè bagay pye a sèlman fò l ta vann apiprè yon 1500. Rad mayo a, fò l ta nan 2000. Paske mwen m poko wè mak sa yo, ay nouvo, nouvo mak nèt. Mayo, mayo make star, kounye a se atis manman m ye. Si w te gen, monchè, nan zòn nan la, ou t ap leve ti zòn nan, ou t ap leve ti bouk, mon ti bouk manga met sou tèt ou, wi. Men antouka, e, n ap priye Bondye, paske ou jan w bèl la, ou gen pou pi bèl ke sa toujou. N ap priye Bondye pou m jwenn yon travay ki gen non, epi pou m ede w, pou n ka avanse. Di m non, kote w jwenn kòb w achte rad sa yo? Adje! Cheri, ou toujou fè m renmen w. Paske ou toujou ban m kouraj. E ou toujou di m bèl pawòl. Franchman, ou fè m tèlman renmen w, pi plis m ap pi renmen w. Ou wè, tout bèl pawòl sa yo w ap di m nan la, ou wè, mawozo y ap bay pou papa w la, li pa t janm konn di m sa, pitit. Ou wè gade la, on sèl jodi a m fon ti kras bèl, gade kòman ou apresye m. Monchè ou fè kè m kontan e m santi m fyè de ou menm. Dakò cheri? Bon pitit mwen, s on long istwa ki fè w wè manman w bèl konsa la jodi a. Hey! Ou pral tèlman sezi tou! Ou pral, hey! Ou pral woule atè! Adje, pitit! Pitit mwen, men sa k fè w wè manman w bèl jodi a konsa. Pase m santi ke yo imilye m twòp. Donk, a chak travay m ale, nan jan m parèt la, monchè, yo pa menm gade manman w tankou yon vye chen. Yon vye rad a flè sou mwen pa janm sòti. Yon vye mouchwa wouj nan tèt mwen pa janm sòti. Monchè, gen kote m rive, yo te ka ban mwen travay. Men de jan w parèt la. Paske m konn tande manman m konn ap di, jan w parèt, se jan yo resevwa w. Ebyen, sa k fè ke, jounen jodi a, mwen wè m pran twòp imilasyon nan bouch moun. E gen moun ki pi mal ke mwen. Men paske lavi ap maltrete nou, donk, mwen te jis ale, ay de travay nan men yo. Ebyen, pitit mwen, sa k fè m bèl jodi a la, s on ti kòb alennda wi manman w ay pran. Pandan m ale nan travay kay bòs Jan. M rive nan jan madanm Jan regade m, bòs Jan regade m nan, yo imilye m tankou yon chyen. Kounye a lè m ap vire, epi m wè Jan, m vin sòti, epi apre sa m wè Jan rele m, li di, ey madam, epi just m kanpe, epi la li di madam si w te fre, M t ap resevwa w nan travay la, epi si w bon sou men w tou, demen si Dye vle w te ka vin yon fanm pou mwen. Mwen menm ki tande sa pitanm. Ou konn manman w p ap bay piyay cheri. Kounye a m di ebyen, si i ka jwenn yon ti kòb pou i prete m, men m gentan wè i renmen m. La menm i di m pa gen pwoblèm. Pitit, lè m gade, m wè miche fout mwen 1500 dola. Tonnè kraze m pitanm. Ou konn ti chante k di, ban mwen raz atè, ban mwen raz atè. Tonnè kraze m pitanm. Lè m gade m gouye, m gouye, m gouye, m rive raz atè. Lè m fini m remoute ankò. Lè gade pitanm m ale. Ah, m tou antre lavil la la cheri. Kounya la ou wè m achte perik, m achte mayo, m ah, ou wè m mete m sexy. Kounya la, semèn lendi a la manman w pral nan travay, m pral voye w frit ou cheri. Tonnè kraze m pitanm. Ou wè, se mache m pral mache sou tèt Lolo kounya la, m pral tèlman mache sou tèt Lolo, s on lòt bagay. Epi tou, kòm ou di w gen anpil bagay pou di m kounya m santi m pale twòp, kounya di m sa w gen pou di m yo cheri. Dayè m fin ba w ti vèsyon pa m nan, kounya m ap tann ou pou ban m ti vèsyon pa w la. Dakò? Ah bon, bon, kounya la manman, ou santi w fyè kounya la, jan w konnen mwen menm m s on moun ki jalou, ou vin la kounya la, ou vin di m kwa nèg di konsa, se, antouka m wè solèy la vrèman cho la, wi. N a kanpe la? Oh, solèy la cho wi pitit mwen. Nan lòt bò, nan kanpe lòt bò. Kounya la ou pa wont pou di m konsa ke, oh wi, ou gon nèg nan travay ki di w konsa ke lè si w vin fre, l ap ba w kòb pou sesi, pou sela. Bon, konbyen fwa manman m di w piga w nan fòm bagay sa yo? Konbyen fwa m di w piga w nan fòm bagay sa yo? Ou fè m pa, m di w non, m di w piga w fè fòm bagay sa yo. Ou konnen m jalou, m pa dakò fòm bagay sa yo pou ou. A men m di w plizyè fwa m di w m pa renmen fòm bagay kounya w gentan nan nèg. Ale kite m, w ap pete kou a mwen pou m pete kou. Jezbera tounen! Retounen vin jwenn. Ou konnen m di w m pa renmen fòm bagay sa yo, ou gentan al bagay, ou gentan al bagay pou. Kouri kite m la w ap leve kouri a. Ou ap fout ou fout, ann ale. M di w piga w al bagay, ou ap fè, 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 fè. Epi mesye ban m ti kòb la pito. Li mèt ba w kòb. Malere pa vle di pou bay pou sa. Lè fini epi ka resevwa manman w nan ti travay la cheri, ou konnen fò m ede w. A ben wi, m konprann, m konprann, m konprann. Kounya la. Di w konsa piga w al nan piga w al nan bagay nèg. Kounya la granmoun ou ye, ou pa timoun piti. Ou pa timoun piti, m konnen se vre ou gen nesesite w ap bay vre. Pase pitit ou m ye gen pa tout bagay m ap ka fè pou ou. Men m di w piga w al nan bagay nèg la kounya fè vin ban m, vin ban m, vin ban m bòpè. Nèg ap vin ranse avè m, vin pale avè m nenpòt ki jan. Epi tou, e papa w? Papa w pa gen fanm, papa w pa ba w bèlmè? Abe, bon bagay tou manman, fò di m kiyès ki, fò di m kiyès ki papa m. Mwen chak tan m ap pale avè w sou dosye sa, ou pa janm ka di m kiyès ki papa m. Ou pa janm deside di m kiyès ki papa m. Nou, men m pa timoun piti kounya, m gen pil, pil ane kounya, m ta sipoze konn kiyès ki papa m. Ou pa deside di m. Ban m di w. Ou gen pil ane, nan fanm, nan ti fanm moun yo pou w ale deyò a, avèk de po mouda w. Nan ti fanm moun yo pou w ale deyò a. Epi James, an nou kite kantik, an nou pran priyè. Epi tou ban m fè w yon sipriz tou, paske gen yon lòt bagay ankò m pa t moutre w. Wè, menm telefòn manman w achte. Non, ou pa bezwen panse. Telefòn manman w achte, paske m ri a, ou pa bezwen panse paske m ri a la, se dakò m dakò. Non, m pa nan sans, m pa nan sans sa, m pa renmen sans sa. M pa renmen sans sa. Ta ou tankou e vann w ap vann tèt ou la, sa pa bon. On nèg renmen w, se pa lajan pou, sa w fè a m pa renmen l. M pa renmen sa w fè a menm, menm ke w nan nesesite se vre, ou pa dwe kite moun achte w, achte achte w la. Achte achte w. E w konnen moun nan gen madanm. Epi bon, sa m di pou li. Sa ou di pou li? M te voye rele l. Ben ok. Men m poko avè l non, James. Ben ok. M poko avè l. Ou poko avè l epi w ap manje lajan l manman? Eben ban mwen nèg Ou pa sipoze manje lajan l. Ou pa sipoze manje lajan l. E pitit ou m ye m sipoze pale avè w pou tande m. Ou pa sipoze manje lajan l. Ou pa avè nèg la pa manje lajan l. Epi tou, ou dwòl wi manman, ou dwòl wi. Adje, ebyen banm di w James, ou pa mwen nan pakèt pale anpil. Ebyen ok, kòm i te gentan travay la se 1200 dola l ap koute pa mwa, ebyen pa gen pwoblèm, paske m pral travay la, m pral pran ti travay la paske m bezwen ede w tou. Ala sa m bezwen, sa m bezwen di w la. Men m bezwen pou w di m kiyès ki papa m avan. Paske si ke tout tan ou toujou ap di m, jodi a m ap di w. Kon m vini, demen m ap di w. Kon m vini, apre demen m ap di w. Jodi a, ou gen, m pa manman w ye, m pa ka di w gen obligasyon. Men ou gen, Ou gen tout devwa jodi a, tout lekilo jodi a pou di m kiyès ki papa m. Bay mwen m bezwen konn kiyès ki papa m. Ou miyò pase m, ou bezwen konn papa. Kounye a pou mizè m pase avè w, gade nan laj ou ye, ou pa menm konnen si w pa gentan nan tifi moun yo deyò a, kounye a w bezwen konn papa w. M ap di w kiyès ki papa w, men mwen poko. Mwen poko. Lè m fin pale a papa w, m fin pran yon bon desizyon nan bouch papa w, m ap di w kiyès ki papa w. Talè, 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 talè. Nèg sa ki ba w mil konbyen dola, li ki papa m? Youn nan yo, gason ak gason. Li te ka papa w tou wi. A men papa li te ka papa m, ou pa janm deside pou di m kiyès ki papa m non mwen menm. James, m ap gentan di w, ok? James, w ap gentan di m. M ap gentan di w, di m sa w ap di m nan. Tout tan konsa, tout tan konsa, tout tan konsa. Oh, tout tan konsa. Pa fè kòlè sou mwen. E pa sa, e pa m ap fè kòlè sou w. Tout tan konsa, tout tan konsa, tout tan w ap gentan di m, tout tan w ap gentan di m. Adje! Lapolis ban m 2 kout baton. Frè, ou panse si m te gentan konn kiyès ki te, si m te gentan konn kiyès ki te rele papa m la, ou konnen mizè sa w ap pase a w t ap pase l? Ou pe kou lè kilè la pa m gen pil byen. E pou vakabon papa w, e si papa w gen ti byen se konnya. Se pa m gen ti byen. Konnya lè m t avèk papa w, papa w pa t gen anyen nan mouda l. Li mèt se konnya fò w di m pou m kòmanse jwi byen papa m. M pa konn si li pa mouri menm. Ok, e si l mouri, e si l mouri konnya tout sa l gen yo, kiyès ki pral jwi yo? Pou lèzengra. Li pa gen lòt pitit. Papa w pa gen lòt pitit? Men ni, papa m gen lòt pitit. E pa pou lòt fanm papa w te kite m? Ou konn kiyès ki papa m, se di w p ap di m. Ebyen di m poko ap di w, m ap fin pran desizyon nan bouch ay avan, epi annapre m ap di w. Papa w gen lòt pitit. Pa gen pwoblèm, m ap chache konnen pou kò m. Papa w gen lòt pitit. Ou pa bezwen di m ankò, m ap chache konnen pou kò m. Ebyen sa m te rele w pou m te di w la, ou pral grann. Hein? Ou pral grann. M pral ki bay James? E pa fwèt mwen non. Ou pral grann. Grann tande w di wi. Hey! E pa fwèt mwen. Ou miyò pase mwen. E pa fwèt mwen non. Se fwen m pèdi, e pa fwèt mwen. Adje! Se fwen m pèdi, e pa fwèt mwen. Adje Bondye! Adje! Epi, gon bagay ankò, gon bagay ankò. Moun premye, paske ou te di m, ou te di m sa, ou te di m konsa. Ou pa dakò pou gen pitit ou pou l mawozo. Se mwen, m pa nan bay sa tou, mawozo a pa bon. Paske ou te di m se ou menm se lè w te jèn fanm, se flannèz ou te ye. Mwen menm sipoze flannè, kounya la mwen menm sa m fè. Gon ti fanm nan zòn nan la, papa papa manzè soti kareman menn pou l fè m travay, kòmsi fè m travay pou granmesi, met jènjan nan kò m, m pran ti fanm nan, m renmen avè l. Fè m fè m fè m te kon peyi jaden l pa peye m, li pa ban m yon goud non. Chak m al lakay li m pa wè l li mawon. Ban m lonje pat an. Li mawon. Chak m al lakay li l mawon, chak m ale l mawon. Li pa kite m wè l. Pa endispoze non. Ou pa bezwen endispoze manman, e jèn jan, e jèn jan pitit ou ye. Pa endispoze non. E jèn jan pitit ou ye. Woy, Kounya la, men sa k vin gen, men sa k vin gen. Woy, men m endispoze mezanmi. A manman poze. Woy, vin endispoze. Manman tande. Men sa k vin gen kounya la. Kounya la, tèlman pitit gason son ti jèn jan, ou pral gen travay, ou pral gen travay nan men w la wi. Kòm ou gentan jwenn yon travay, nou di Bondye mèsi. Bondye gentan fè w jwenn yon travay la. Dja m pap fè jalou ankò, ou mèt ba nèg la. Kounya la, kòb w ap touche a, ou pral retire yon patisipasyon pou w ban m. Kounya la, pou m ka chèche yon jan, pou m kòmanse fè depo. Paske m pral gen pitit. E ou konnen m poko nan travay. E kote w ap travay la tou, fè tchèk pou w wè si w ka jwenn yon ti bagay pou mwen. Pou m foure kò m, pou m kwense m la. Paske, a makande yonn, de pitit m pral gen la. Paske, jan m wè premye ti fanm nan m te di w bay, papa l pa t vle peye m nan, m al nan pa avè l. Ti fanm sa tèlman bagay. Eskize m, manman, ti fanm nan rete li bon. Manman? Manman, ou pa kontan? Kounya, ou pa ka, ou ka di ou pa kontan, se ou ki te di m ou pa vle pou m mawozo. Ou te di m fò m flannè. James. Martine? Kounya pou mizè n ap pase, hein? Men papa m pa konn sa y devni, papa w ap mache bay fanm gwòs. James, pinga w al pran, pinga w al pran e fanm ki deja gwòs pou lòt nèg la fini pou di se pitit ou non. Non, manman, monchè, mwen, fanm ka pase m nan betiz. Bon, ou konnen se yon ti macho genyen manman, monchè. M gwòs yonn ki rele Chèland. Ay fout manman m. M gwòs li, pase m gwòs li. Chèland ti fi manjak la. Ay fout manman m. M gwòs li, wi. E pa fwèt mwen menm. Ay manman m, ey Bondye, adye. Poko, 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 epi lòt ti fanm m gwòs la ankò. M tande papa l rele, m tande papa l rele Lolo. M gwòs sa. M gwòs sa, m gwòs de. E mwen yo di w la, wi. Ou gon flannè nan ras la. Ou gon flannè nan ras la. Kòman, kòman papa lòt la rele? Lolo, m tande Lolo. Sa sa vin pase, sa k fè m plis gwòs ti fanm ni an. M poko konn si l gwòs byen non. Paske mwen m gentan konnen. Paske mwen depi m bay tou ale. Paske si w wè m ka pran Chèland, m bay li, l ale. Sa vle di m gentan met nan tèt mwen tou, menm jan an tou, jan m bagay Chèland la, m bagay lòt la tou, paske m gentan al nan ti bagay avè l. Nan vye kay la anba bò kay ma. Poko, poko! Silans! E men ou rekonèt Lolo sa? Pa konnen. Konn Lolo. Kòman li fè? Lolo, misye gon mòd. Misye gon mòd lè tou e mal trayi w misye. L ap manje lè. Manje dyòl li. Men li kòmanse granmoun wi. Misye byen onèt. Misye byen ho, byen ho li ye nèt. Ya, misye blanch. Epi misye gon jan l mache, mouda kòde. Misye gon vye rad, on rad, a, m pa gon vye rad sal sou li, on rad vèt. Tankou se nèg ki pral nan, m pa kòman m te ka di misye menm. Gen yon dyòl l ap moulen. M gwòs pitit li a. Epi tou, wè misye, wè misye, konsekans sa m ap fè l peye a, se kòb mwen, kòb travay mwen. M renmen ti fi l la, m pa fè tenten non. M travay pou misye. Misye pa peye m. M konnen Lolo gen 2 pit fi. Youn rele Yozlan. Yozlan, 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 Yozlan manman. Ban m al pipi. Al pipi non. Yozlan m gwòs la, Yozlan, Yozlan nan menm. Pipi a kouri. Yozlan, ah pipi, wè al pipi. Yozlan nan menm. Yozlan avèk Lovely. Lovely, yo, lòt ti, lòt gran sè a rele Lovely. Lovely. Ti piti a rele Yozlan, se ti kout foule a. E li. La m pa ka pa gwòs li menm. Mezanmi, m apenn dispoze. Epi lòt la bare m wi. Lòt la yo rele Lovely al bare nou wi. Li bare nou m wè l kouri. M apenn dispoze. Men sa mwen menm m ap bay la mesye. Bon ou menm ki fin di m konsa ke fò m jènjan. E kounya sa k pase? Men Jeff, mwen ou ta kenbe Sherlande lan, sa w te bezwen nan tifi pè Lolo a. Pè Lolo sa se yon djab an pèsòn li ye wi. Ah, djab. M rekonèt vye pè Lolo sa, salopri sa pa janm pap manje lèv ay. Adje! Bondye! Djab, bon, djab pou djab, ou te di m se ou k djab. Ou te di nan zòn nan m pa bezwen pè. Nenpòt moun ki soti pou m fè, pou fè m pè vin di w sa. Tifi pè Lolo, Bondye manman m, tifi pè Lolo sa Yozland. On Yozland ki pa janm gade moun nan je. Lè w tande Yozland jwenn ou, li di w on bèl ti bonjou. Men anba papa l. Kounya la m bon bèl ti bèl fi. Pè Lolo. Aben kounya la mwen. Ou pat ka kenbe yo, ou pat ka kenbe Sherlande non James. Sa te fout bezwen nan pit pè Lolo ankò. Ou pat ka fout kenbe sèl Sherlande. Aben kounya manman w ap tchwen wi. Aben kounya la Rosanne pa ka gade moun nan mwen menm m fè l gade m nan je. Mwen pa nan rans non mwen. Mezanmi. Hey manman. M gen twalèt. Manman. Ba sa kay sa te bon. Fè w ale m fè 2 zè pou on sèl kou. Ban m di w, mwen m panse, mwen m panse, m panse, gade ou konnen premye fwa, ou konnen premye fwa, e manman m ou ye kwè m ka pale avè m, premye fwa m al nan ti bagay sa yo, premye fwa. Ou zile, ou pran nan kouran. Epi lè m gade, kounya la, m santi m on jan, de pye m, kroto, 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 epi syèl la vin parèt. Kon syèl la vin parèt la, m tou sote, epi m tou, Wi, tè a rantre nan tè a. M tou fin on fwa, m tou bay. Syèl la parèt epi M tou bay, m tou bay on fwa. Tou bay on fwa. Men James. Men gon bagay, Yozanda avèk Sherlande yo pa menm. Mwen Yozanda genlè pi, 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 pi bagay. A men, Yozanda son timoun a ye Yozanda ye wi James. Li di mi vyèj, li di mi te vyèj. Timoun, timoun, ti piti pa ye wi mezanmi. Mwen m pèdi l mwen, m pèdi l, m pèdi l, m pèdi l. Tonnè kraze m pitan, m pè Lolo ap manje w tèt non. E ni m pap, m pap, m pap, m pap ale non. Ou la, ou la. M pap konpa, ou la, ou la, ou la. M ap konparèt pou che, pou Sherlande. Non. M pap konparèt pou Yozann non. Pito parèt pou Yozann ou pa parèt pou Sherlande. Mwen menm, mwen menm k ap foure patenm kay pè Lolo, m ay bay pè Lolo koupe tèt. Pase Yozann nan li m jwenn yon jan, m pa jwenn Sherlande jan. Ay m wè Yozann di kram, kram, kram. Sherlande nan li, li yon ti jan plo, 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 Mezanmi, mezanmi woy, mezanmi woy, m ap ay rele mò papa m, m ap ay rele mò manman m. Granno, kaka bouyi. Bon sa l ye la manman? Anyen non pitanm, anyen non non. Abe ok, se mwen, se, se sa m te vin di w, se sa m te vin di w. Enben mwen, mwen chache kote lavi a fè kwen, paske w di m kounye a e nèg ki, ou mèt bay nèg ou, ou pa bezwen okipe m ankò non, m pa fè jalou ankò non, ou mèt pran nèg ou. Pran nèg la paske l ap byen bon pou mwen, w a ede m okipe medam yo. M pa nan de, m pa nan okipe medam non mwen menm. M pa nan okipe medam e tan m pa k m pa bay kay pè Lolo. Sherlande la ban m yon bagay la wi. Sherlande la li m pa t ap dakò non. Men sa l di m nan l fè m pè, paske l di m konsa wi, Oh, James, m pa gen pwoblèm non. Si w pa dakò pran pitit la, e m ap rele papa m andeyò, epi e m ap bay vrè non w, m ap voye foto ale. Sa l vle di? M pa kwè Sherlane sa. Papa l se bòkò, li fè m pè. Zanmi o, labouyi sou labouyi. Se sa k fè m di w pito, ah. Kafe a pran nan farin. Sherlande. Mennaj James, Yozland, mennaj James, pitit pè Lolo. Epi gon lòt ankò la. Sherlande. Gon lòt ankò. Sa m tande menm avèk granmoun Sherlande sa ye. E pa madanm mwen an. De koulè granmoun m tande Sherlande avè yo. Bon m di w e pa, m di w e pa vre manman, e pa vre. Talè m pa fout ou yon pataswèl la, m ap fout di w yon bagay w ap di m non. Ebyen kounya se ou k granmoun an m nan James. Mezanmi mwen m fout gen twalèt kite m ale m may twalèt. M ap twalèt sou mwen mezanmi. M ale. James. Eh fò degaje w pou banm pou kòmanse lage algo nan menm pou m ba yo wi. M te konsève yon ti monnen pou ou wi nan sa mesye a te ban mwen an. M pral dèyè l talè. Wi talè w ale. M pral chache kote m jwenn kèk vye mango. Pou m lage nan vant la. James. Kounya pou pa wont. Kounya ti grenn sa w gen an kounya way bay 2 fanm gwòs ansanm avèy. Kot bay ou gen la James Bondye Li move manman. Se pa bay James gen non wè James ay fout fè 2 zèpon ansanm. Mwen m fout gen twalèt m ale. Li move manman monchè li piti men li move. Manman m kontan wi. Premye fwa mwen manman m kontan nan vil konsa. M pral bay 2 pitit fi.